cheri. Ayiti, men bòn nouvèl la. Ayiti, men bòn nouvèl la. Ann al fè on ti flannen avèk frè Joël. Men bòn nouvèl la. Okap Ayisyen s on paradi. On paradi isit nan zòn Karayib la ki depase tout kote ann Ayiti. Si w konbine tout bèl plaj avèk tout akitekti isit lavil Okap la, plis bèl moun Okap yo ki renmen akeyi tout vizitè k vini, nou kapab wè sa se on kote nenpòt moun kapab vini, nenpòt lè pou yo kapab vin vizite. Nou kapab ale La Sitadèl, epi nou kapab ale sou Ilara pou nou kapab ale benyen nan lanmè. Epi tout vizitè pa nou ki vini yo, nou resevwa yo depi nan èpòt pou nou kapab mennen yo nan konbyen plaj, pou yo kapab ale fè konbyen jou nan konbyen plaj. Paske bò isi a la, pa sèlman gen bèl moun, avèk bèl akitekti, avèk bèl plaj, men gen pi bon manje nan tout peyi Dayiti. Mwen menm avèk madanm nan renmen ale nan mache Okap la chak semèn, epi machann yo ap tann nou. Yo rele nou, yo di pratik lè nou vini, paske yo kontan wè nou lè n ap achte pwodui lokal pou nou kapab fè manje lakay nou. Yon bagay ki distenge Okap, se bèl akitekti a. Bèl bilding sa yo ki fèt apre yon tranblemanntè ki te nivle tout zòn Okap la nan 1845, tout bilding sa yo te refèt avèk stil franse kolonyal, ki toujou rete la avèk bèl fè fòje, avèk bèl bilding yo ki toujou la pou vin gade, pou vin wè tout bèl zòn bò isi a la. Mwen menm avèk madanm nan ap tann ou pou yon pwochèn vwayaj pou kapab vin vizite nou bò isi a la. Si ou vle vin vizite Okap ansanm avèk nou, monte sou website nou, haitiforchrist.net, ekri nou, epi di Frè Joël nou ta renmen vini avèk yon lòt gwoup ki antre pou vin vizite zòn Okap la. N ap mennen nou al vizite La Sitadèl, nou kapab dòmi nan otèl konbyen plaj, menm jan avèk anpil zanmi ke nou resevwa bò isi a la, soti Letazini. W ap vini, n ap resevwa w nan èpòt la, n ap mennen w nan konbyen plaj, nou pral vizite La Sitadèl ansanm, epi nou pral manje nan restoran lakay pou nou kapab jwenn yon ti bon manje ayisyen. Jodi a la, n ap vizite bò isi a la nan zòn Okap, dans le Nord, pou nou kapab wè tout pwogrè ki ap kontinye ap fèt nan zòn nan bò isi a la. Sa se la bòn nouvèl. Men bòn nouvèl la. Okou de wikenn, gen anpil aktivite isit nan zòn Okap la. Tankou jodi la se dimanch, epi gon kous vwal ant tout pechè yo nan zòn nan ki gen kannòt vwal yo, ki pral nan konpetisyon pou moun ki kouri pi vit, li jwenn yon motè pou yo mete sou bato yo pou yo al fè lapèch. Tout kaptenn yo avèk tout ekip yo prepare yo pou yo kapab fè tout sa yo kapab pou fè kannòt yo antre nimewo 1. Nou twouve nou sou boulva Okap, kote ke Haiti Sailing Club li menm li ap òganize sizyèm kous bato a vwal li. Nan sizyèm kous sa gen anpil modifikasyon ki fèt, tankou w kapab wè gen dè animasyon ki genyen ane sa. Pa egzanp, genyen gwoup dans ki danse, genyen dè je ke yo fè pou moun yo. Men sa ki enteresan se ke pechè yo menm, yo genyen posibilite pou yo kapab patisipe nan kous la, e lè ke yo patisipe nan kous la ki se gratuit, yo gen yon motè ke genyen plizyè sponsò ki bay motè sa yo. Tankou genyen Fatima Group, genyen Caracol Villas, genyen Prestige Ship, genyen Haiti Shipping Cargo, genyen APN, epi Haiti Sailing Club li menm, li ap ede pechè yo. Jwèt pou ou, vin gade kous la, sizyèm edisyon, Okap, pi bèl vil ki gen nan peyi a. Vin enjoy ansanm avèk nou nan sizyèm edisyon sa avèk Haiti Sailing Club. Se te Natalia Calix pour la présentation. Tout bagay bon. Tout bagay bon. Monchè, ou konn madanm mwen renmen patat, m pral pran yon ti patat apre pou lè m ale. Men ou gen kwis poul, ou gen hotdog, men gade, gade, gade ti pye poul. Gen pye poul la, wi. An pye poul nou gen la. Pye poul la bon. Wi. Epi genyen pagra, gen tout sòt de fritay yo, gen pate yo, epi nou genyen ti, oh, mezanmi, gade bannann yo, se bannann ki byen fèt, wi, byen sèk la, gen lam veritab, sa se bon manje Okap, isit la, rue 15 G, Kay Rose. Sa se la bonne nouvelle. Kounye a m pral manje yon ti manje, wi. M pa konn sa pou m fè. M ap pran yon ti lam veritab la. Ok? Epi ou konnen la, ou gen sòs sa yo ki gen, ou gen pye poul la, ou gen bagay sa yo. Frè Joel pral mete yon ti sòs sou lam nan, ou pa wè? Yon ti sòs nou pral mete sou lam veritab la. Epi nou pral wè kijan bagay sa ye la. Ay! Sa se bon manje ayisyen. Lam veritab. Mezanmi. E nou menm ki Jeremi, w ap fè tonmtonm avèk lam nan. Men pou isi a la, nou menm nan zòn Okap, nou fè bon jan fritay avèk lam veritab. Sa se yon manje k ap fè nenpòt moun pale kreyòl. Bon bagay. Dlo reprezante lavi. Epi isi ann Ayiti, nou genyen dans le nord bò isi a la, mwen nan yon zòn ki rele Jean Bernard, ki genyen anpil, anpil jaden. Bò isi a la, gen yon tè ki rich, ki gen anpil vitamin ladan l, ki kapab fè anpil sòt de manje. Epi Ayiti kapab pwospere sèlman avèk jaden sa yo. Pi gwo bagay ki make, ki pou ta fè tout jaden sa yo pwospere, se dlo. Yo gen plis ke 40 an ke gon kanal prensipal de plis ke 12 kilomèt ki soti nan baraj Latanwi ki pa mache paske baraj la te fin kraze depi 40 an. Men jodi la, nou gen bon nouvèl paske Prezidan Jovenel Moïse pase lòd pou rebati baraj Latanwi, pou yo kapab kapte dlo Gran Rivyè di Nò, pou yo kapab awoze plis ke 1000 hekta jaden bò isi a la, dans le nord. Mwen se topograf Ernst, donk aktyèlman la nou nan baraj Latanri. E sa n ap fè la, se yon enplantasyon ke nou ap fè nan baraj la. Donk baraj la se yon total anviwon de gabyon a gabyon, baraj la se 10 mèt. Donk sa nou ap enplante la se finisyon, se finisman gabyon an. Donk ki se 15 mèt, donk ale, nou avèk lòt teknisyen ki la yo, nou ansanm donk pou nou wè kòman nou te ka avanse ansanm avèk travay la. Gen plizyè mouvman ki fèt sou li pou yo rekonstwi baraj Latandri. Premye baraj la, an 41 sou Elie Lescot. Sa kòmanse sou Paul Eugène Magloire dans les années 50. Magloire moute an 50, li desann an 56. François Duvalier ki inogire li. Li te fè katran 6 mwa pou yo te fè baraj la, kanal prensipal, kanal segondè. Ou wè kote nou ye la a? Li separe katye Monn avèk Gran Rivyè, baraj la. Tout tè k ap gen pou awoze se nan dezyèm seksyon an. Nan dezyèm seksyon se la ki gen plis tè pou awoze. Se la ki gen plis tè pou moun fè jaden. Moun Latànri ap benefisye baraj la, men moun k ap plis benefisye baraj la se moun ki rete pi devan yo, ki gen plis tè pou awoze, k ap gen pou fè jaden. E se yo tè a pral gen pou bay manje. Nou konn fè diri, nou konn fè kawòt, nou konn fè pwa, nou konn fè chou, nou konn fè yon pakèt kilti. Men depi baraj la kraze, nou pa fin gen menm aksè ankò pou nou fè yo. Men jodi a, depi baraj la rekonstwi, n ap retounen avèk menm aksè nou te gen yè a pa rapò a jenerasyon moun ki ale yo. Jodi a, se Jovenel ki opouvwa kòm prezidan de la Repiblik. Nou di mèsi. E bon mèsi pou mèsi nou. Mèsi pou konstwi baraj la tanpri pou nou. Mèsi ankò difè ke li vin akonpaye nou pou nou rekonstwi baraj Latandri ki gen 40 an depi kraze. Misye ap soti gran nan listwa peyi Dayiti si reyalize pwojè sa. M konnen Bondye renmen sa ki bon, Papa Bondye ap kontinye fè lapli tonbe pou rivyè yo pwodui anpil dlo epi lefètke dlo ap moute e tè yo jwenn kapasite de dlo pou yo awouze, anpil espwa. Lavi! Men bon nouvèl la. Jodi a m gen bon nouvèl isit la Tannerie, paske nou andeyò nèt, lòt bò Milo, epi frè Joël jwenn yon ti mayi kole avèk pwa, epi la nou genyen Mirlande. Ou pa wè Mirlande bèl? Epi li vin fè manje pou nou bò isi a la. M kontan wè Mirlande. Epi nou gen yon bèl poul la. Mezanmi. Bon, sa, ou gen zizye la? Ebyen, ban mwen kwis. Ban mwen kwis avèk sa ou ban mwen, m a pran. Sa se manje ayisyen. Bò isi a la. Gen ti pondetè ladann li. Sa se la bonne nouvelle. Mèsi Mirlande. Bon, maten an, ou leve a ki lè ou leve pou fè sa? Leve bonè. Ok. Bèl bagay nèt. Kenbe l dwat. Wi, kenbe l dwat, wi. Paske li, lè ou nan pwovens, ou jwenn seri de manje sa yo, se pwa lokal, mayi lokal, nan jaden bò isi a la yo. Ou gen pondetè ki sot nan jaden bò isi a la. Ou konnen lè m te rèt Sen Rafayèl, te gen anpil pondetè. Men la, nan zòn sa, Latànri, nan zòn Milo, nou gen manje ayisyen. M pa konn kote ou ye ou menm. Ou gen dwa Boston, ou gen dwa Miami, ou gen dwa New York. Ou p ap jwenn manje sa la, non. Ou gen dwa panse w ap jwenn li, men sa se manje natirèl zòn pwovens Ayiti. Isit Latànri, lòt bò Milo, se bon bagay nèt. Mezanmi, gou manje bò isi a la tèlman bon, ou p ap jwenn manje sa lavil. Menm zonyon yo se nan zòn sa yo soti. Milan, manje a bon anpil, wi. Ou la chak jou? Wi. Ou gen, li gen epis ladan. Wi. On ti piman. Ah, li bon. Oh! E manje sa ki fè blan pale kreyòl la, wi. Mwen isit Latànri, lòt bò Milo, kote m ap fin pran yon ti mayi kole avèk pwa. Sa se la bonne nouvelle. Pa bliye ou kapab swiv Frè Joël sou Twitter, sou Instagram avèk Facebook chak jou pou kapab konnen ki kote ann Ayiti mwen ye jodi la, avèk ki manje ayisyen ke n ap manje jodi la. Sa se la bonne nouvelle. Poko kite m, paske mwen menm avèk madanm nan pral montre w pi bon manje ayisyen ke w ap jwenn lè w vin vizite nou nan zòn Okap la. Alakoz de anpil kote ann Ayiti ki manke dlo pou plante, Leta ayisyen ap enstale youn apre lòt plis ke 135 ponp dlo avèk pano solè pou distribye dlo nan anpil mil ekta. Tankou isit nan zòn Ans Wouj, yo gentan enstale 3 nan yon sèl mwa. Bò isi an, nou nan Bonal. Bonal sitiye nan dezyèm seksyon Souchod, komin Ans Wouj. Nou resevwa mwens ke 400 milimèt lapli pa an. Se yon zòn kote sitiyasyon ekolojik nou trè trè degrade. Sa fè kounye a, avèk enstalasyon ponp a enèji solè yo, nou pral ankouraje ekstrèmeman kesyon rebwazman an. Nou pral louvri de kanpay de sansibilizasyon pou nou kontinye mete pyebwa nan tout zòn yo pou pèmèt ke nou atire plis lapli sou zòn nan. Kanal sa yo te konstwi depi sou gouvènman Jean-Claude Duvalier. E depi lè a, se avè yo ke n ap sèvi. E 86, yo te sibi dè domaj. E an 88, sou gouvènman Prosper Avril, yo te reyabilite sistèm yo. E ministè agrikilti te reyabilite 2 foraj bò isi an. Yo te vin tonbe an pàn pa la swit. An 2005, gen dè òganizasyon kominotè nan zòn nan ki vin reyabilite yo ankò e ki te mete de ponp sibmèsib ladan yo, e depi lò ke y ap fonksyone. Mentnan, gouvènman Jovenel la vin avèk ponp solè yo pou amelyore pou dlo a pou peyizan yo. Alò, nesesite nou kounye a, n ap bezwen plizyè kilomèt de kanal, swa an masonri ou an tuyotri, pou pèmèt dlo a rive pi vit nan jaden moun yo. Kontan, kontan, m kontan, se si yo ta wè kè m, pou yo ta wè kisa k nan kè m, pou yo ta wè kijan m kontan. Kòsi menm si m di l nan bouch, yo ka pa konprann, men te pou kontan, m pa gen anyen nan kè m menm ki pa fè m kontan. Paske pou lemoman kounye a, nou te nan yon sitiyasyon, nou te nan sitiyasyon dlo, nou te nan sitiyasyon manje, paske se dlo ki te pou ban nou manje, nou pa t konn plante ti pwawo, e li nou te konn fè. Paske depi nou gen dlo, nou pa gen manje. Paske nou te konn ap peye yon gode manje, prèske 2 moun ki ta met ansanm pou ta peye yon gode diri, nou te tande nan nenpòt 60 konbyen dola yon mamit diri. Men kounye a la, depi nou gen dlo, n ap jwenn ti fèy, n ap jwenn ti epina, n ap jwenn ti kalalou, n ap jwenn ti berejèn. Monchè, viv prezidan. Pou mwen menm, menm prezidan an, si pou sa m wè premye prezidan, paske m te konn vote plizyè fwa, se yon prezidan m premye fwa m vote, e m wè sa l ap fè a, si tankou m te gen pouvwa, Se yon klou m ta gen, m ta kloure l sou pouvwa. Tout moun yo te nan movèz eta, pa t gen jaden nan zòn nan. Men avèk pwojè prezidan Jovenel vin etabli nan sizyèm seksyon Polen Lakòn, sa vle di kounye a jaden yo vin kòmanse amelyore, yo kòmanse byen vèt, bannann yo vin fè pi gwo bannann kounye a. Nou kab di se yon avantay ke nou jwenn de la pa de Bondye nou an epi de la pa de prezidan nou an. Nou santi nou kontan, sa pèmèt nou rejwi. E kounye a jaden yo kòmanse byen bèl. Yo kòmanse ap bay bèl bannann. E pi devan menm, lè nou gen plis dlo, nòmalman n ap gen pi bèl jaden, n ap jwenn pi gwo bannann. Avan sistèm nan te vini, peyizan yo te delabre, plantè yo te delabre. Men jodi a, se lòt vi k ap fèt. E jodi a, si w ap gade jaden sa a, w ap pral wè plantè a sèlman ap rete anba jaden an, se kouche l kouche. Paske tout bannann yo ap mete bannann. Lavi repran. Peyizan yo kòmanse gen kòb nan men yo, plantè yo kòmanse gen kòb nan men yo. Timoun yo kòmanse al lekòl. Moun yo kòmanse jwenn bannann pou yo manje. Yo kòmanse jwenn papay, yo kòmanse jwenn kalalou. Yo kòmanse jwenn pwadsouch pou yo viv. Sa vle di, ou wè ke jan jaden yo ap fleri, timoun yo tou ap fleri nan kominote a. Y al lekòl alèz, yo jwenn manje alèz pou yo manje, yo jwenn bannann pou yo manje. E plantè yo tou kòmanse gen kòb nan men yo. Se sa k fè ou wè majorite tè ki la a ki pa t ap fè anyen, yo pa t ap travay, jodi a tout tè yo ap mete an valè. Sa a se kalalou. Kalalou a se youn nan bagay moun isit fè anpil. Yo renmen l anpil e se yon bagay ki bon nan tout sans. Yo mete l nan vyann, yo mete l nan diri, yo manje l konsa. Sa vle di lè w plante l nan 3 mwa li gitan ba w, li gitan bon. E sou mache yo, li vann anpil. Se yon bagay moun yo renmen plante. M ka di yo renmen plante, m ap ba w egzanp, yo ka kase l konsa lè yo vini nan jaden, epi yo kenbe l, y ap manje l konsa. Gen moun ki temwanye ba ou, li di w lè l vin nan jaden an, li pa grangou. Li te ka sot lakay li grangou, men lè l vin nan jaden an, se jaden an se yon fyète pou li, li pa grangou paske li jwenn kalalou, li manje. Li jwenn tout bagay nan kalalou a. Li jwenn dlo, li jwenn sèl, e li ka fè jounen an nan jaden an l ap travay avèk sèlman kalalou a sèlman paske li jwenn kalalou a, li manje konsa, e kalalou a se yon rafrechi li ye pou li. Gras a dlo sa k ap koule bò kote nou la a, nou kapab di nou jwenn mwayen pou nou kapte dlo a, pou nou voye dlo a nan jaden nou. Sa pèmèt nou reyalize anpil bagay. Nou fè plan, nou fè bannann. Koulye a, lontan tout moun te kite tè yo. Men kounye a, tout moun ap travay tè yo gras a dlo ki genyen. M ap vide dlo sou tè sèk la, m ap fè sous dlo koule nan dezè a, m ap bay pitit nou yo pouvwa Lespri mwen. M ap voye benediksyon m sou pitit pitit nou yo. Sa se Izayi 44, vèsè 3. Jan nou fèk sot li nan Izayi, Bondye konn awouze tè ki sèch. Epi, toujou nan Labib, depi okòmansman, pèp Bondye te chwazi a, se te lepèp Izrayèl. Epi yo menm, yo te toujou gen pwoblèm avèk dlo. Epi Bondye te jwenn yon fason pou l fè yo jwenn dlo jodi la menm. Si w gade nan Izrayèl, si w ale Izrayèl menm jodi la, te gen kote ki te gen anpil dezè. Epi koulye la, dlo ap koule avèk bèl jaden. Epi sa reprezante yon lavi pou lepèp ayisyen, pou nou wè yon kantite dlo tankou isit, sou Gran Rivyè di Nò, ki ap fè yon baraj la, pou yo kapab distribiye dlo nan tout zòn dale nò bò isi a la. Anpil jaden pral jwenn dlo pou yo kapab awoze, pou yo kapab plante, pou yo kapab gen kalalou pa yo, pou yo kapab gen mayi pa yo, pou yo ka gen patat pa yo, pou yo ka gen bannann pa yo. Tout bagay sa yo se alakoz de dlo. Men nou menm ki pa konnen Lesenyè Jezi, nou menm ki pa konn Bondye nan lavi nou, fò nou konprann nou menm tou nou se yon tè ki sèch. Pou nou kapab jwenn dlo sa a, nou sonje dam nan ki te nan pwi a, kote Jezi te al pale avèk li. Epi Jezi te di, si w bwè de dlo sa a, ou p ap janm swaf ankò. Epi menm jan ke Bondye bay lepèp Izrayèl dlo pou yo kapab awoze, menm jan ke w wè isit ann Ayiti, dan le nò, isit nan Gran Rivyè de Nò, nan Latànri, kote nou wè ke yo menm, moun sa yo pral jwenn anpil dlo. Kounye la, pou yo kapab awoze, Bondye ouvri lapòt pou yo kapab jwenn dlo sa a. Men, ou menm ki pa konnen Lesenyè Jezi jodi la, mwen kapab di w, li bon. Labib di pou goute de Lesenyè pou wè si li pa bon. Jodi la, si ou fè konesans avèk Lesenyè Jezi, si ou ouvri kè w. pou Jezi kapab antre nan lavi w. W ap gen eksperyans né de nouvo sa a. Kote Labib di tout bagay, ansyen bagay pase, tout bagay vin nouvo an Kris. Kounye la, sa tou depann de lafwa ke w gen an Bondye jodi la pou w kapab konfese peche w. Paske Labib di si w konfese peche w, li fidèl, l ap padone peche w. Epi lajistis de Dye ap vin nan ou menm. Epi kounye la, mwen vle pou w kapab fè lapè sa avèk Bondye. Paske mwen vle pou w ka konnen, se pa yon eksperyans nan legliz, se pa yon eksperyans moun avèk moun. Ou pa bezwen al devan yon prèt pou w te kapab jwenn peche w padone. Men ou kapab ale dirèkteman devan twòn Bondye jodi la, dans le nom de Jésus. Epi si ou konfese peche w, li fidèl, l ap padone peche w avèk jistis li. Jodi la, mete lafwa w an Kris. Kijan pou fè sa? Se sèlman pou di, Senyè, padone peche mwen yo. Antre nan lavi mwen. Mwen ba w lwanj pou sa. Mwen remèt ou lavi mwen jodi la pou mwen kapab viv pou ou. E mwen di w mèsi pou sa. Dans le nom de Jésus. Se konsa pou priye. Se pou envite Jezi antre nan lavi w. Ou kapab lakay ou. Ou kapab ap, ou kapab Ou kapab nan travay ou, epi kounye la kote ou ye la, le Seigneur Jésus vle pou li antre nan lavi ou. Menm jan nou wè sou Grand Rivière du Nord, kote te gen anpil tè ki sèch, kounye la ap jwenn dlo, w ap gen yon dlo vivan ki soti nan ou menm par le Saint-Esprit de Dieu à la cause de sa Jezi fè pou ou. Sa se Frè Joël avèk la bonne nouvelle, avèk yon ti konsèy pou lavi. Pandan mwen menm avèk madanm nan nan zòn Okap, nou toujou al manje nan restoran Lakay. Lakay se lakay! Restoran Lakay ofri anpil manje ki fèt avèk pwodui lokal, byen natirèl, chak fwa ou goute yon ti manje ayisyen isi nan restoran Lakay, ou tou jwenn yon gou de kilti ayisyen isit nan zòn Okap la. Vini jodi la ansanm avèk mwen menm avèk madanm nan pou kapab wè kèk nan pi bon manje ayisyen nan tout peyi Dayiti. Sa se la bon nouvèl. Nou isit nan restoran Lakay isit an Okap, se youn nan pi bon kote nan tout peyi Dayiti pou manje. Pandan m ap sot Pòtoprens pou m vin la, m deja reveye kote m ap rive, kisa m ap mande. Epi jodi la, nou genyen anpil plat la pou nou prezante nou. Epi mwen menm pral kòmanse eksplike w sa m pi renmen an. Poul peyi avèk nwa sa a, se li menm mwen pi renmen, paske se yon poul lokal, al an menm tan tou yo mete nwa ladan l, nwa dakajou, ki yon pwodui lokal bò isi a la, ki soti nan yon pyebwa lokal, epi nou gen zaboka lokal avèk salad. Al an menm tan tou, la mwen genyen yon salad langous, se oma ki lokal avèk ansanm avèk zaboka, salad. La gon diri blan avèk sòs pwa nwa. Manje a toujou pi bon isi a la, an Okap. Epi madanm nan gen anpil bagay ke l ap bay kounye la tou, paske li gen bò kote pa l la, li gen bagay li pi renmen ke li menm li kòmande pou li menm. Sa w di madanm? Epi kabrit, kabrit lokal ayisyen avèk bannann peze e zaboka, paske sa se sezon zaboka, epi yo gen yon gou ki trè dous. Apre sa, sa m renmen plis ann Ayiti, se akra. Akra ki fèt avèk malanga ki graje. Kibi se yon manje arab, men nou adopte l isit Ayiti, epi nou fè li pi bon pase arab konn fè li. Apre sa, gen diri kole avèk pwa ki trè bon, avèk yon espesyalite de lakay, se pizza. Yo fè yon bon pizza isit, epi pizza sa se mwatye ki vegetarian, li gen piman dous sou li, mushrooms, epi gen oliv nwa, gen zonyon, li trè bon, li trè bon, m renmen manje isit. Chè Senyè, nou vini devan w dan le non de Jezi. Nou mande pou w kapab beni bèl manje sa a. Chè Senyè, di w mèsi pou poul peyi avèk nwa, nou di w mèsi pou salad woma, salad langous la, nou di w mèsi pou akra avèk kibi, nou di w mèsi pou kabrit, taso kabrit la avèk bannann peze, epi nou di w mèsi pou bèl pizza. Men chè Senyè, beni tout moun ki te prepare manje sa a. Beni peyi Dayiti. Nou di w mèsi pou Ayiti kapab avanse nan non, dans le nom de Jésus. Amen. Ou mete sòs kreyòl la, yon ti zaboka sa a, si w vini avèk yon blan ki pa konn pale kreyòl ditou, ou ba l manje poul peyi avèk nwa, avèk sòs kreyòl sa a, l ap fè l pale kreyòl kou rat. Ou p ap ka jwenn bagay sa nan Boston. Si w se Tony Joseph, Boston, ou gen dwa Miriam, Miami. Ashley Kobe is. Ou gen dwa Chicago, nan fredi, lòt bò a. Nou isit an Okap, nan lakay, poul peyi avèk nwa. Kabrit. Sa se taso kabrit la. Avèk yon bon pikliz. Sòs nwa. Woy. Wow. That goat is so good. Yeah. Joel, m kwè kabrit a pi bon pase poul lokal, paske kabrit li toujou lokal. Ou pa gen sa ki enpòte. Mwen konprann ou renmen kabrit la. Kabrit la bon anpil vrèman. Men, lè ou gade poul peyi sa, poul peyi sa pa gen menm koulè avèk poul blan. Monchè, se yon bagay koupe dwèt wi. Epi ou menm k ap gade la koulye la, mwen konnen gen ladan nou bouch nou ap fè dlo, men se pa fòt mwen, paske ou konnen, mwen menm, mwen renmen manje ayisyen, mwen isit nan zòn ke m pi renmen, Okap la, an menm tan, mwen pi bèl madanm sou latè, premye madanm mwen, dènye madanm mwen, nou gen 43 zan de pase maryaj, koulye la, sa se la bonne nouvelle, isit an Okap. Pa bliye, ou kapab swiv Frè Joel sou Twitter avèk Facebook avèk Instagram chak jou, ou ka konn ki kote mwen ye avèk ki manje ayisyen ke m ap manje jodi a la. Sa se La Bonne Nouvelle avèk Frè Joel, avèk Madanm Frè Joel. Semèn pwochèn, n ap retounen yon lòt kote isit an Ayiti avèk yon lòt emisyon La Bonne Nouvelle la. Nou nan yon paradi de Okap, epi fò ou vin vizite nou isit.